Makak. Ou rele m nan telefòn w ap di m an nou fè kò pou n kraze Izolan. Enbesil. M pa gen bif sa avèk Izolan. Si m ap fè yon bif a Izolan, e bif mizik li ye. Tout kote ou wè ou ka jwenn vizibilite, ou ka jwenn crowd, ou foure, ou foure, ou foure, ou foure bòbòt ou ladan. Kounye a lè misye wè m pa janm voye mizik ba li. Kòman m ta fè fè yon mizik, m nan yon bif, swadizan m nan yon polemik, m pral ba yon repons pou m voye l bay Chen Fresh. Pou l ka gentan pran mizik mwen pou l al copyright li pou l ka fè kòb avè l. Ti visye. Epi dènye bagay kaka misye fè la, album Blezon nan fin soti, misye pran album nèg la, album nan fin soti nan iTunes tout bagay wi, misye pran album nèg la lal pibliyel ankò gratis. Kounya lè w moute sou iTunes ou jwenn album nan pou moun achte epi ou jwenn album nan gratis tou. Lè w ale nan Google Play ou jwenn album nan pou moun achte epi ou jwenn yon lòt moun pibliye l gratis. That's fake nigga. E m wè lè w ap pale w ap kale boul je w tankou moun pral paw. Kiyès ki pral paw la? Ou te nan yon ti bagay avèk Gil Koudjou ou t ap di w t ap met 10 000 dola sou tèt li. Met 10 000 dola sou tèt mwen mwen menm. Met 10 000 dola sou tèt mwen. Yo di Topson konn pè moun. Lè w pale de Topson, ou ka pale de dan Topson, ou ka pale de lòt bagay. Sa k pa reyèl, lòt bagay shit ki pa fè sans. W ap pale, ou wè le di, w ap bay nèg presyon. Ou te nan yon ti bagay Tony Mix nan do t ap ouvè kò w pran pòz gwo dji w. You ain't shit, nigga. Ou pa yon mèd. Vye kaka fake konplè lou bay sè de Louis Vuitton lè non garbage m te lage l California pou ou wi. Gratè. Non garbage m te lage l California pou ou wi. Ou te bezwen use G-shit, ou fin fè sa w gen pou fè a. Tout ti chak nèg k ap vini, ou pase nan bouda tout atis ayisyen pou w use yo. Paske w al eseye pase nan rap ameriken ou pa pase. Ou pa pase. Ou pa pase nan rap ameriken an, gratè, ou pa pase. E pa sa pou di. Si w gen grenn nan mounda w, ou real, si w ap di yo verite, moutre yon kote Topson konn mande w, moutre yon kote Topson konn rele w nan telefòn, moutre yon tèks Topson mande w èd de anyen. Mwen menm m ap moutre w kote ke w ap di m pa poste MIG, boykote sesi, voye mizik ba w pou al kraze Izolan, voye mizik ba w pou al poste. Bon w ap di m voye mizik mwen ba w pou al poste, pou k al poste avèk videyo. M pa okipe w, m pase kaka sou ou. Kounya pou m ta di w poste m, lè w poste m nan kiyès ki pral wè m Chen Fresh? M ap kondi misye manke fè m fè aksidan poutèt yon videyo l ap soti. Li vle m poste videyo a sou paj mwen. Misye anmède m, l anmède m, li rele m. Kounya l tonbe, li tonbe fè diskisyon avè m. Kounya m dedouble sou misye. M di misye yo kiyès ou ye tchou? M di misye kiyès ou ye? Ou pa manadjè m, ou pa envesti nan bagay m, ou pa anyen. Epi kounya w ap dedouble avè m pou m poste bagay ou sou paj mwen. Tèlman w se yon nèg k ap chache vizibilite, gratè. Sa m genyen, tout sa m genyen m travay pou yo.